Bonjou, dimwens bonswa tout moun. And video sa nou fè se pa pou nou lage feyton, but se jis yon ti reviews ou dimwens yon unboxing jan yo konn di lan, atravè de moun ki konn ap mande oh si James twouve lèt AdSense li an, si l pa twouve lèt AdSense li an. Bon, selon mwen menm, m ap di tout moun k ap vini sou YouTube, byenveni. Men, byenveni, yon sèl bagay, asèpte pou nou soufri, asèpte pou nou tris, asèpte pou nou pran pasyans, asèpte pou nou pran kouraj, e asèpte tou pou nou kontan osi. Paske tout sa w ap fè nan lavi pa gen anyen, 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 anyen ki fasil. So, mwen te aplike an tèm monetizasyon lè chanèl mwen an te prè, and yo te ban m yon sanksyon, apre sa ke li vin bon. Pandan l vin bon, apre sa m vin fè, m vin reaplike monetizasyon ankò, apre sa ke pou yo voye lèt AdSense lan ban m akoz de coronavirus la ki pase an, sa fè li pran anpil tan, anpil tan. Men mwen te jis voye yon feedback ba AdSense, apre sa li te voye mesaj ban m, di bagay coronavirus lan ki afekte bagay sa yo. Donk nòmalman la, de tout fason, m kapab di wi yo te voye lèt AdSense lan ba mwen. So, m ap montre nou. Sa se lèt AdSense te voye ba mwen. Paske tout moun toujou di YouTube, se pa YouTube, se AdSense. Paske YouTube se platfòm ou lage videyo, ou pibliye videyo, men sa se AdSense. Kòm nou kapab wè la, n ap wè ke dèyè a la, n ap wè tout enfòmasyon kote lèt la soti, Philadelphie, bagay sa yo. M pa konn si nou k wè l byen, men nòmalman la, sa anba a la, sa se enfòmasyon avèk non mwen. Enfòmasyon ansanm avèk non mwen ke yo ba mwen. So, si nou pa wè l trè byen, m ap pran kamera talè, m ap fè yon foto, n ap wè kòman li ye. So, anndan l gen yon pin. Anndan l gen yon pin, sof 6 chif konsa, li gen yon pin. Donk, and w ap fin bay pin nan, w ale nan, w ap moute sou Google, lè w fin rive sou Google, sou Chrome, swa aplikasyon se Chrome, yeah, men aplikasyon se Chrome, epi w ale nan AdSense, lè w fin ale nan AdSense, epi w ale nan Payment, lè w rive nan Payment, w ap desann nan anba nan yon kote ki make Manage Payment. So, m ap fè tout screen nan, m ap mete pou nou wè kote yo ye, menm lè ke m p ap fè tutoriel, m p ap fè tutoriel paske chanèl sa li pa baze sou tutoriel. Li baze sou fè feyton, fè film, moun ki enterese, gade feyton. Ok, nòmalman la, n ap jis wè, m te gentan mete pin nan deja. M te gentan mete pin AdSense lan, m ap kite l nan ekran an osi, n ap wè kote yo te di m konsa, felisitasyon, dja mwen bon, mwen asèpte pou pwogram AdSense, pin mwen an rive, so mwen asèpte ansanm avèk bagay pin yo te voye ban m nan. Donk, se jis yon ti videyo m te vin fè. M kapab di konsa ke m konnen n ap gade m, mesye, so m konnen sa, men yon sèl bagay, and bagay la vrèman pa fasil. Se pou sa ke yon moun k ap vini sou YouTube, m toujou di byenveni. Sa pa yon, sa se pa sa ki pwoblèm nan. Sa yon pwoblèm, m kapab di sa se yon pwoblèm li ye. Sa, lè yo pa twouve li fè tout fòmal bagay sa yo, ou di mwen si chanèl la gen 4 mwa, si chanèl la gen 4 mwa anons ap difize sou li, sa pa rive, nou pa twouve l, donk AdSense ap bloke anons yo. E li ba w lòt mwayen, li di konsa, pin sa a, ou ka fè 3 atant, sa vle di konsa ou ka tante 3 fwa. Si w pa twouve l yon premye fwa ou fè yon demann, si w pa twouve l, ou twouve l, eskize m, si w pa twouve l, si w pa twouve l yon premye fwa, ou fè yon demann. Si w pa twouve yon dezyèm fwa, ou fè yon lòt demann. E twazyèm demann lè w ap fè an, se pa yon email w ap resevwa. M sonje ke m gen yon premye chanèl ki rele James JB Production. Mwen kwè ke se pa yon email m te fè pwosesis lan pou m te retwouve lèt AdSense lan paske nòmalman la li te difisil pou l rive. Ok, donk nòmalman men chanèl sa a li di mwen te jis mete enfòmasyon, remete enfòmasyon, mete enfòmasyon, remete enfòmasyon, apresa m fin mete yon enfòmasyon li vrèman kòrèk. Epi yo pote l ban mwen lakay mwen. Donk sa se pou moun ki toujou ap mande èske James twouve lèt li an, se pa twouve lèt li an. Donk li la, mwen twouve l e li vrèman enpòtan. Men sa se pa sa ki enpòtan, sa enpòtan, eskize m, so sa enpòtan. Men gen yon lòt ki vrèman enpòtan ankò e mwen kwè ke se li ki pral pi di ke sa. Paske sa lòt la, anvan ke mwen verifye l, a m vrèman pase yon bon ti tray. Mwen vrèman pase yon bon ti tray paske li pi di pase sa. Paske sa li, yo ba w yon aksè, ou ka twouve l pa email, men ID tax lan li, sa se yon lòt koze. So, pa gen pwoblèm, so se sa mwen te vin fè, mwen te vin fè yon ti reviews apwopo de lèt AdSense lan. Donk, lèt AdSense lan, and lè ke n ap konfigire l, se pou nou mete non nou, bon non pa nou, epi prenon pa nou, epi ri kote nou ye a, epi nou mete yon kòd postal, epi nou mete yon, kòman ou di sa menm, and yon adrès de verifikasyon ki vrèman valid. Kote y ap twouve nou valid. Ok, so se jis sa m te pote pou nou. Mèsi bokou. N a wè pou yon pwochèn videyo. Epi pa bliye ke feyton ap vini, e feyton ap vini trè byento paske nòmalman la yo yon ti jan bay nou yon ti posiblite apwopo de kowonaviris lan, nou konprann. Kòm nou kapab wè ti videyo n ap poste sou chanèl la se yon sèl kote nou pran, nan yon sèl ri, bagay sa yo nou pa vle mache. Sa k fè nou pa vle mache, rezon se paske pou lapolis pa fè nou obsèvasyon, pa pale ansanm avèk nou, nou vrèman pa mache, nou pran nan yon sèl ti ri, bagay sa nou pa ale lwen paske avèk kowonaviris lan, nòmalman la yo pa vle kite nou mache, yo toujou ba l pwoblèm. Donk, mèsi bokou, n a wè pou yon pwochèn videyo. Tchaw!